Toujou dosye eleksyon, pati politik Fanmi Lavalas nan tèt kole ak Espas Rezistans Patriyotik bay opinyon yo wikenn ki sot pase la a nan otèl Hall of Sun pou denonse fwod elektoral ak iregilarite yo ta anrejistre nan eleksyon 25 oktòb pase yo. Mèt Gervais Charles, avoka Fanmi Lavalas, ak Mèt Reynold Georges, youn nan manm espas lan, di yo angaje yo pou mennen batay demokratik lan jouk maymi, yon fason pou gen bon jan eleksyon anndan peyi a. Entèvansyon 2 avoka sa yo, Mèt Gervais Charles ak Reynold Georges, nan mikwo Luc Albert Beaubois. Lanse pèsepsyon ke nou tout, nou vle tire dra sou nou menm, bò kote. Se pa le ka ditou. Nou reyini se jodi a pou n di ke sa k fèt la se yon bagay inakseptab e li pa kapab pase. Answit, si nou vle, se de referans, gen Le Nouvelliste, se pa egzanp, ki an grand manchèt, li pibliye ke plis de mwatye moun ki vote yo, se mandatè yo ye. Yon bagay ki pa gen sans ditou, paske se CEP a ki bay se manda e l konnen kiyès li bay manda. M ap ajoute ke se pa tout òganizasyon obsèvatè yo ki jwenn menm kantite de manda. Gen dè òganizasyon byen koni, tankou SOFAC, rnddh, CORE, m kwè, Seconal, ansanm, nou jwenn apeprè 8000 manda, apeprè. E gen yon bann lòt se òganizasyon, se nan 10 000, 15 000 se manda ke yo jwenn. Donk, vwala sa k eksplike ke majorite moun ki vote se nan eleksyon sa a, se mandatè, e mandatè ke CEP a li te deziye. Donk, nou pa fouti aksepte sa. Grande différence entre les élections et une sélection. E depi plis de 4 mwa, m ap kliwonnen nan tout radyo, gen de mizanplas k ap fèt pou yon fwod masiv fèt an favè de Jovenel Moïse. E se ke nou menm laprès nou kapab konstate, e m ap souliye a atansyon nou ke gen yon anbilans ki genyen dè urn deja prepare, ki soti nan dè zandwa byen detèmine de Leta, k al ranplase vòt pèp la. E sou selilè m la a, mwen genyen kote ke nan vòt pèp la yo voye yo jete swa Dèlma 42, swa Riyèl Vayan, anpil lòt kote ankò. E Riyèl Vayan li menm, erezman pou nou, nou gentan rekeri laparèy jidisyè ki konstate ke y ap brile yo, pil, pil bilten. Nou menm n ap poze tèt nou kesyon, si se CEP a ki genyen monopòl bilten yo, sa y ap fè nan lari? Kòman yo fè ap brile? Nou menm, nou vin la a pou nou di wo e fò ke nou pa prè pou n aksepte bagay sa k fèt la. E nou pa ka aksepte l. E m ap lanse yon vibran apèl bay kominote entènasyonal la, k ap pale de 38 milyon bagay kòmsa. 38 milyon dola pou lèzameriken, bon, li e pa anyen li ye. E si n ap konsidere dè milya de dola ki pase nan anndan peyi a, nan gagòt, nou wè ke nou gen plizyè 38 milyon nou te kab nou menm envesti nou fè eleksyon. 100 wete, 100 mete. Prezidant RDNP an Mirlande Hyppolite Manigat k t ap patisipe nan rankont sa a, di l ap kontinye pwone yon gouvènman tranzisyon pou retabli lòd epi òganize bon jan eleksyon onèt, lib ak demokratik nan peyi a. Ann nou swiv Madam Mirlande Hyppolite Manigat nan mikwo Luc Albert Beaubois. Reynold jodi a, nou konnen ki fè pati de lespas de rezistans demokratik, pa t nan eleksyon ditou. De sòt ke nou pa kapab di ke se spektatè pou nou ye, piske se Ayisyen nou ye. Yon eleksyon ap fèt, menm si w pa ladan li, eleksyon an konsène w, eleksyon an kapab bay de rezilta ki genyen enpak sou vi w, sou desten w, sou sa w fè. avanse. Donk, pou lenstan, a une semaine après les élections, n ap akimile, akimile, akimile yon pakèt temwayaj ki montre ke bagay la pase mal e ke menm si pa t gen moun mouri, pa t gen blese, pa t gen anpil arestasyon, n'empêche que bouraj de dra, bouraj d'urne la, li fèt, bouraj de dra tou, mesure, bouraj la li fèt, e vòt de mandatè yo sa fèt, e nou wè ke deklarasyon ki konfime, a savwa ke te genyen la mwatye dè elektè se mandatè yo ye. Sa se pa eleksyon. Mandatè yo se ayisyen yo ye. Men se pa paske yo ayisyen pou yo vote 3, 4 fwa. Ò, mandatè yo, yo vote 3, 4 fwa. Se poutèt sa, bagay la fose nèt e kounye a n ap tann pou nou wè ki sa k pral pase. Bon, fò m di ke sa nou panse nan espas de rezistans la, ke menm si nou pa t nan eleksyon, nou kondane eleksyon, nou konnen ke mwen menm an patikilye, mwen te kandida e m te retire kandidati mwen, mwen di ke m pa pral nan eleksyon e mwen te moun ki te avèti popilasyon men sa k pral pase, men deblozay ki pral pase. E efektivman, mwen te panse, e kontinye panse, ke yon gouvènman tranzisyon, se li menm ki k ap pèmèt mete lòd nan peyi a, met peyi a sou ray, yon lòt konstitisyon, eksetera, eksetera. Sela di, nan espas de rezistans la, nou di ke espas la ouvri pou tout moun ki genyen yon reklamasyon kèlkonk ke y ap fè. Tout moun, ke yo t al nan eleksyon, ke yo pa t al nan eleksyon. Nou tande, efektivman, dirijan Lavalas yo non sèlman yo tande, men yo di ke se madam Narcisse ki gaye eleksyon an o premye tou. Bon, mwen menm pèsonèlman, m pa wè ke se ta yon rezon pou yo pa vin chita avèk nou. Paske il s'agira de faire admettre que madam Narcisse gaye eleksyon an. Si nou gen tout prèv yo, nou gen tout pwosè vèbal yo ki montre ke li gaye eleksyon an e ke rezilta bay. Donk bri k ap kouri ke se aswè a menm ke yo pral bay li. E ke prezidan an di ke pral fè CEP a bay li, e pral di ke se pa li menm ki pou bay rezilta eleksyon an.